Ou ta renmen konnen kòman pou kreye yon broadcast sou WhatsApp ou, si ou ta renmen anvwaye yon mesaj bay yon sètèn de moun ou bay tout kontak ou san'w pa ekri mesaj sa plizyè fra. Ebyen yon sèl mesaj ou ekri ka al jwenn tout kontak ou nan yon segond. San nou pa pèdi twòp tan an nou antre nan sijè prensipal videyo a. Wap prale sou WhatsApp, lè'w rive sou WhatsApp wap klike sou 3 ti pwen sa yo, lè'w rive la wap gade kote ki make nouvèl difizyon. Lè w rive la, w ap seleksyone kantite moun ou anvi kreye broadcast la avè l la. Ou seleksyone moun yo. N ap seleksyone yon kantite moun. Si ke ou vle, ou kapab seleksyone tout kontak ou, si ke ou anvi anvwaye mesaj sa a bay tout moun ki nan kontak ou. Oke. Lè m fin seleksyone la, m kwoche l anba a la. Lè m fin kwoche l, mwen ekri mesaj la. Sa k gen la, bro? Aprè sa, mwen anvwaye mesaj la. Otomatikman, si m tounen, n ap gade mesaj sa ke mwen anvwaye a, mwen klike sou broadcast la, sa se broadcast la mwen kreye a, ou wè broadcast sa gen 8 moun ladan l. Sa vle di ke 8 moun sa yo, mesaj sa mwen ekri ki di sa k gen la, li pral jwenn tout 8 moun sa yo. Se konsa pou kapab kreye yon broadcast sou WhatsApp. Mèsi paske w te gade tout videyo a. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo.